ateri. Menm Nasyonzini sa a, ki te vin ansanm avèk Jean Bertrand Aristide ki kraze lame. Jovenel Moïse fè tantativ pou l lanse lame sa a, gade tout rezistans ki genyen pandan peyi a ap viv yon difikilte, nou bezwen ame. E ou rann ou kont ke òm de men l ki se Guy Philippe ke l te itilize kòm lame demobilize lè sa a lame a te akseptab. Lòske Guy Philippe te pran zam pou l te vin konfwonte e Jean Bertrand Aristide pou l anpeche l fete 2004 la, blan te aksepte lame ilegal sa a, li te wè l nòmal. Jodi a, Rayi chyen di dan blan jan m di nou an, li mèt te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse e m te di sa. Menm si nou gen nenpòt pwoblèm a Jovenel Moïse oubyen a Michel Martelly, nou dwe rekonèt lefèt ke yo mete anbriyon lame sa sou pye, a nenpòt ki lè zagribay sa yo, fatra moun sa yo pa la ankò, yon lòt gouvènman ka deside sou anbriyon lame sa pou l ale pi lwen. E pa gen lontan de sa, byen avan mouvman Bwa Kale a, m te di pèp ayisyen an bezwen yon lame endijan, yon lame san manman, san papa, ki pou rebalanse egzistans peyi sa paske se lame menm ki te ba nou egzistans e m kwè ke m fè plis ke 7 a 10 videyo sou lame e 3 dènye videyo m te fè yo ki sou edikasyon politik pèp ayisyen an, m te montre nou 7 peche kapital ke moun ki pa vle lame yo fè. Donk m ap fè yon travay dedikasyon an pwofondè. M ap fè yon revolisyon lant. Moun ki gen bon lespri, ki gen bon je ki dwe wè l e menm si demen si Dye ve m pa la travay mwen an li dwe kontinye alimante sèvo ayisyen pou fè nou remounize, mennen moun toujou. Nou mentnan, si jodi a nan eta Ayiti ye la, pou n tande ke genyen de sòlda ki nan soti nan pi gwo lame di monn, ki ap sekirize byen nou, k ap sekirize richès ke n genyen anndan fatra malabou a, Ayisyen ap mouri, y ap rache yo a manchèt, y ap kidnape yo, yo menm gen sitwayen lakay yo ki kidnape yo fè sanblan ke yo enpwisan. Nan li gen de, bagay m te tande Louko Désir ki te fè konprann sa nan Maten Deba, kote ke l fè w konprann ke gen kote nan Site Solèy, gen kote nan zòn bidonvilize yo, ki gen de resous ki pete, gen de sòlda lòt peyi k ap sekirize resous sa yo, pandan ke yo refize pote asistans avèk yon pèp ki an difikilte, pandan ke menm yo trafike de bandi ki pou fè ke pèp sa anvi kouri kite espas la pou ba yo richès. Mentnan, m konnen pèp ayisyen, menm si nou tout pa alfabetize, men nou tout posede de bon sans. Donk, si nou gen yon bagay nou abitye avèk lougawou k konn ap ba w bon jan, k ap bwè san pitit ou nan nwit. Ou konn nan menm ka avèk yon moun, li se yon kriminèl k ap manje w konnen l. Donk, eksperyans lavi mennen nou a konnen lè w annafè avèk yon kòn soude. Donk, Si Izo, Lanmò 100 jou, Vitelòm, Barbecue, yo gen menm patwon avèk Guy Philippe, n ap viv sitiyasyon n ap fè patwon yo pa asiste nou. Yo pral voye pou yon seri de mèsenè legalize o Kenya ke yo fout deyò sou kontinan Afrik lan, pou yo vin ba nou la, pou yo vin ogmante, pou yo vin kòmsi ap sèk nan mouda nou an pou yo ogmante l pi rèd. M vle w detwonpe w. Si tout moun sa yo, e pa gen lontan de sa, Te annik gon ti bri ki te kouri, Wagner pral antre la, m tande yon pakèt bann ajan ke yo gen k ap fonksyone avè l, yo montre nou se pi gwo malè k genyen. Men sou ki baz pou yon nèg wè ke si Wagner t ap vin ann Ayiti se yon danje l ye, pou y ap voye fòs Kenyan sa yo menm Lafrik fout deyò yon kote? Gon kote k rive fòk n aprann panse ak sèvo nou. Fòk n aprann panse ak enterè nou. Se pa lefè ke yon bagay ap bon pou nou, li pa bon pou moun ki kenbe n nan mizè a, pou n ap repete kankou jako repèt, o wi li pa bon pou nou. Se pa vre. E menm jan dènyèman m tande Fernando Estime k ap ranse, k ap jestikile nan rezo sosyo, O wi, e nan sitiyasyon lemond ye la a, Ayiti genlè pa gen anyen k ap sove pou nou, yo pa vle fè anyen. Paske moun sa yo, sèvèl yo, mantal yo, yo mete mantal yo an poz pou yo sispann panse an moun lib. Nou nan yon kafou, Ayiti ka jwenn pòt de sòti. E se avèk fòs alenteryè pou sòti. Guy Philippe, la nasyon ka itilize Guy Philippe pou n jwenn yon stabilite si l posib, men se nou pou gen kontwòl sou Guy Philippe paske Guy Philippe gon misyon l vin regle, avan l egzekite misyon l lan, nou dwe egzekite l. Donk, lè w t ap poze kesyon pou mande, èske anfèt ke nou vle pou tout moun mouri, mwen montre w, mwen pwouve w ke dènye jou ki sot pase la yo, se nou menm nan mouvman Bwa Kale a ki te pran desten nan men. E nou t ap bay rezilta ke sa mande, patwon Guy Philippe, patwon gwoup G9 e alye, te bay Ariel Henry lòd pou kanpe mouvman an. Si w vle fè yon mouvman tout bon, ou ka itilize yon seri de moun detounen, men finalite a, fò w kapab venk tout ti esklav ke patwon Guy Philippe genyen yo, epi pou pèp ayisyen an kanpe kankou yon lame san manman san papa, pou nou redefini yon nouvo kontra de sosyete ki replake sou konstitisyon 1805 lan, ki fout tout enperyalis yo yon distans pou n pran yon koup diplomatik, pou n apiye nou bò youn ou de twa pisans ki pou pèmèt pwoteje nou, e pou nou gen zam, pou n gen pwodiksyon, pou n jwenn otonomi nou, e pou nou tounen gran e pwisan ankò. Donk si w t ap poze kesyon pou konprann ke san Guy Philippe sa w fè, 100 a 6, 7 mwa de sela avan Guy Philippe ou fè yon pakèt mirak. Se patwon Guy Philippe ki te bay Ariel Henry lòd pou kanpe. Guy Philippe lè l te fin mache an 2004 yo te fin itilize l, lè l ta pral mache pou l pran palè a patwon l te di l kanpe. Donk ou regen Guy Philippe nan ling nan nan batay la ankò, lè l konprann li pral pase alaso patwon l ap ba l lòd e nou sonje ke nou menm ankò kòm pèp nou vote Guy Philippe patwon l pran li fout li nan kacho l sot ba l edikasyon. Li sot ba l edikasyon pou l di l men kòman pou mache nan ling nan. Donk moun sa yo konn kòman pou fè moun gade lè ran. Detwonpe w. Donk si w t ap poze kesyon sa e twonpe w t ap twonpe tèt ou. M ba w tout prèv pa A plis B m pa ènmi Guy Philippe. Men m montre w ke revolisyon nou bezwen fèt lan pa ka kondisyone sou e an nou di ke yon patwon ka distans k ap telegide n ki pou pran tè a ak tout richès ladan l san nou menm. Pawòl di souvren pou tout tan gen tan, filozòf analfabèt manvot. Reveye w Ayisyen! Mwen m se nan kan liberasyon Dayiti m ye. M pa nan kan moun. M nan kan liberasyon Dayiti. E m nan kan moun ki pou fè ke ou limen sèvo w. Sèvo, parapli, liv, òdinatè pou yo fonksyone fò limen yo. Men limen sèvo nou. Sispann aji sou efè ponpye. Non, nou bouke fè sa. Li pa bay rezilta. Li p ap janm bay rezilta. Men evite n itilize sèvo nou. La voix de la raison dwe rapatriye, la voix de la raison dwe rapatriye bon sans nou. Ke Bondye lavi a pwoteje n. Sonje m di nou videyo sa, pa bliye like li, pataje l. Ede plis moun, man. Videyo men se pou, se yon revolisyon lant m ap fè. Yon revolisyon estratejik. Toutotan gen plis sèvo ayisyen ki tande m, n ap pli byen ame pou n afwonte sistèm enperyalis lan, sistèm oksidantal la ki soti pou fini pou detwi nou, fè n pèdi konfyans nan tèt nou. Depi nou repran konfyans nan tèt nou, nou konprann jwèt yo a, n ap fè dlo, pwòp dlo kò yo ap benyen kò yo. Ayisyen reveye n. Nou twò gran pou n kite pil moun sal sa yo, moun dewoute sa yo, moun malad mantal sa yo, kontinye ap trete n tankou esklav menn. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Renmen n anpil Ayisyen. Fò n renmen tèt nou tou. M pa ka sèlman k renmen nou. Fò n renmen tèt nou, renmen tèt nou, nou pa ka pran wout pwazon. Nou pa ka pran wout trèt. Se wout moun lib, moun granmoun. N ap itilize trèt yo, menm jan trèt yo konn itilize peyi a pou y al kote yo prale. Kou n fin itilize yo, n manje yo pou n fè, pou n etabli yon repiblik ki bati sou lonètete, la lwayolite, ki bati sou patriyotiz. Kote k pa gen plas nan mitan n pa fèt pou gen trèt, li nan konstitisyon an. N ap fè lekontrè sa, li nan mitan n pa fè, nan mitan n pa fèt pou gen, dans nos rangs point de traîtres, nan mitan n pa dwe gen trèt. Donk nou an kontradiksyon a sa deviz nou di. Donk mete nou an akò a deviz nou. Ayibobo! Respekte.